Salut salut tout abòne mwen yo kòman nou ye Jodi a m pote yon ti video pou nou konsènan alopèsi m konnen tout moun kapab konnen kisa ki alopèsi a se lè ou gade ou wè kwen cheve ou ap manje Kwen cheve devan tèt ou. Gen plizyè bagay ki ka koz yon moun genyen alopèsi. Si ou penyen twò sere, tankou si ou penyen ti kouri ale dèyè, aprè sa ou fè yo twò sere, li kapab leve devan cheve ou, sa ka rann devan cheve ou manje. Si tout fwa tou, ou gen strès, strès ka koz devan cheve ou manje. Men jodi a m pote yon ti solisyon pou nou pou maladi sa. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen zonyon, zonyon wouj sa. W ap bezwen 3 grenn lay. W ap bezwen lwil oliv. Gen yon lòt faz ou kapab pase ankò, w ap bezwen bazilik dous. Aprè sa gen yon twazyèm faz, se fèy womaren, m dèyè fèy womaren an kote m ye a m pa twouve l men m ap eksplike nou si tout fwa kote nou ye a nou kapab jwenn li, nou menm na eseye l tou. Touswit m apral pase pou m montre nou kòman pou nou konpoze remèd pou alopèsi a. Ok cheri m yo, la nou ka wè la m fin fè melanj lan. Kòman m fè melanj lan? M rache 3 grenn lay la, m rache zonyon an, aprè sa m mete lwil oliv ladan l. Ou menm toutotan ou mete plis lay, ou mete plis zonyon, w ap mete plis lwil oliv. Mwen menm mwen mete 3 kiyè lwil oliv. Men ni. Toutotan ou mete plis engredyan, w ap mete plis lwil oliv. Aprè sa, w ap mete l nan yon bagay, nan yon resipyan, yon ti bokal, pou w kapab pase kote ou wè w ap fè chit nan cheve a. E dezyèm faz la, si w genyen fèy womaren oubyen fèy bazilik dous, chak w ap lave cheve w, w ap pran yon kantite fèy bazilik oubyen fèy womaren, w ap mete yon dlo byen cho, Aprè sa w ap fwote fèy la nan dlo a, w ap lè ou fin lave cheve w nèt, aprè sa w ap rense cheve w, w ap ba cheve w dènye rense ak dlo bazilik la oubyen dlo womaren an. Yonn nan yo, si w genyen bazilik w ap fè l ak bazilik, si w genyen womaren w ap fè l ansanm avèk womaren an. Men ni w ap fè l konsa. Lè w ap fin rache zonyon an byen rache, ou rache lay la byen rache, ou mete lwil oliv ladan l, ou mete l nan yon veso pou kapab pase kote ou wè cheve w ap fè chit la. M ba w garanti ke w ap jwenn rezilta. Mèsi, n ap wè pou yon lòt videyo. Kontinye abòne, voye zanmi w, fanmi w abòne pou chanèl la kapab grandi. Mèsi.